konsa ou pa ka pa sezi. Mon Dieu, gad yon solèy. Men m ba w diskrisyon w la. Diskrisyon otèl bar. Gad mesye, gad yon grangou mesye, m pa sou anyen la non, m raz menn. Gade, wè pita, m ap tounen moun pi rèd ankò. Bondye, jodi a fò m sòti wi, paske m pa sòti lontan sa, jodi a fòk mwen fè yon ti sòti. M pral abiye m la pou m ka sòti. Ok, fò m sòti. Oh mon Dieu, pa gen anyen nan kay la, kay lan vid, Dieu. Bon m leve pou m sòti a tande. Bon m leve pou m ka sòti, m pral pran rad pou m met sou epi pou m ka sòti m ka pran lari a fò m jwenn bagay mwen pou m manje nan kay la. Gad mesye, gad yon grangou mesye, m pa sou anyen la non, m raz menn. Jan m ap gade a la, genlè nan baz la m ta fon pase. Ban m rive lòt bò a. Timoun mache twòp pou mwen, m pa kapab ankò. Manman, sa w gen la? Swa n bay vag oubyen n ap tounen demen. M pa kapab. Yow, depi maten m chita la m pa janm wè nèg yo menn. Sak pase? Nèg yo genlè gen kèk pwoblèm, m ap banm fon ti ret tann. Banm fon ti ret tann nèg yo. Plè, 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 Yow, bòdè, sa k ap fèt bro? Sa k regle, sa k regle? Ah, ou konnen nèg poze nan chimen la la menn. Ah, ok. Kòman aktivite yo ye? Kòman aktivite yo ye menn? Ah, ou konnen pa di se yè m antre menn. Nan mizik la pa vin nan baz la, m pa ka pa vin. Ah, ou fre anpil wi papa, ou fre anpil wi. Ou konnen nèg pa di se, ou konnen fò met ti bagay sou fè sou, sa m di la menn. E sa l ye papa, e sa l ye, sa fè m plezi anpil wi. Oh, yo, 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 ou twò piti monchè, gade, gade eta misye. Yo, e timoun nou ye wi, mesye, tande misye. Ou pa ka nan baz. Mesye, tande misye. Ou gen bout pantalon sou, ou pa ka nan baz. Ann eseye, ann eseye tande misye. Nèg piti, men malagran mesye. Sa k pase lari a, malagran kisa? Malagran. Pantalon sou mwen ap bon pou ou? E tirel ba ou? Sitou ankò men nou avèk bout pantalon men nou pa ka la men. Men fò reste kou pou mwen menm, m piti men malagran men. Sa vle di mwen m jere bagay yo byen, sa m di w lan. M jere bagay yo byen. Sa w panse? Nou ka soti. Bon, antouka, bon, se la, e pa tèlman de moun ki avè nou yo. Sa m vle di w la, bon, la, sa m vle di w la. Ah, misye ap gen enpòtans nan baz la tou. Yeah. Ok, mesye. Ap gen wòl pou ou pa kounya. Yeah. Pa bon, la. Ah, demen maten, demen maten, m p ap ban manti, mesye. M pran lari a la, m pa jwenn anyen non. Yo, mesye, mesye gon bagay byen detèmine la. Ou konnen m gon ti dam ke m avè l ki rele Fanny. M ap chache manzè men m pa janm ka wè l menn. Se poutèt sa e bò isit la m pase, m gen enpresyon ke m ka jwenn li nan blòk la menn. Sa n panse, èske nou pa nou pa gen kontwòl li? Men m di w, e gon ti dam sexy, wo. Nwa menn. Bèl, bèl ti fanm menn, bèl ti fanm, bagay nòmal. Ah! Li pa ka ni lòt moun m konn wè, m konn wè manzè kanmenm. M konn wè manzè. Sa w di m la menn, ki bò w konn wè l menn? Ah, wach metal yo t ap repouse m. Non, ah, non, sa, e poutèt sa m te di w. E sa m di w konsa, ah, m se yon piti men malagran, t ap repouse m. E poutèt sa m te di w tou, ou gen plas ou, paske m gentan konnen, gen pètèt e ou menm ki, e nan men w m ka jwenn enfòmasyon yo. Ou ka poze nan baz la, ou ka poze. Ebyen, y ap pase la kanmenm wi mesye. N ap poze nou la. Ebyen, m ap fon poze, m ap fon poze la. Y ap pase la kanmenm wi mesye. Y ap pase, n ap veye baz. Ah, sa m t ap di w la? M nan baz la. Oh Bondye, ban m chache rad kounya pou m mete sou mwen pou m ka sòti. Ou wè ki rad m ta met la non mwen menm. Bon m mete sa mwen. Sa nou fè? Oh Bondye! Ay, m pral nan lari a la Senyè. Fòk m jwenn yon bagay kanmenm. solèy. Ban m kanpe la pou m ka tann taksi paske solèy sa twòp. Ke, yon demwazèl la, ban m al mande. Ann ale. Bonjour. Bonjour. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w silvouplè, èske ou ka ede nou nan ka sa? M poko di mwen p ap ka ede nou e ni tou m poko di m ap ede nou paske nou poko di m sa nou genyen. Selon sa nou genyen an, m panse m ka ede nou. Gen yon bagay tou n ap di m ka pa ka ede nou. M panse m ap tande w kounya w ka di. Ok, depi talè a n ap mache, m byen kontan m rankontre avè w la. Nou bezwen yon kay pou nou afème. Kay pou afème? Li pa fasil pou jwenn kay afème bò isit la, cheri. Sa k fè sa? Paske li pa fasil, li trè difisil. Oh. M ka pwopoze nou yon bagay tou? M ap tann ou. Mwen lakay mwen pou kò m, m ap viv. M panse si mèt kay kote nou ye a ba nou pwoblèm oubyen nou pa gen kote pou nou rete, m panse nou ka vin viv la, paske m te ka nan pwoblèm sa a tou. Sa n panse medam? Pou n pa jwenn yon chans de fwa non. M te lakay mwen pou kò m, m vrèman kontan dèske m jwenn nou. Se sòti mwen t ap sòti, m panse m ap jis mennen nou lakay mwen, apre sa m a sòti, m a ale kote m prale. Bon, daprè sa w di nou, èske n ka al dèyè bay yo kòm kay la pa lwen? W ap tann nou la silvouplè? Pa gen pwoblèm, m ap tann nou la men sèlman piga nou rete paske mwen m ap sòti. Dakò, mèsi. Byen ok. Dakò cheri. Mèsi pou jantiyès. Jezi, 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 Jezi fè m, Jezi fè m dòmi wi. Gad yon ti bagay m gen mesye. Jezi pepe, jan l pase l pase. Nou poko rive? Oh, sa y antre lakay la, monchè, nou prèske rive. Byen dakò. Timoun nou fin la nou tou kenbe valiz la, mete valiz la paske nou lakay nou. Dakò. Pa rezon pou nou kenbe valiz la nan men moun se jèn parèy nou. Ok. Avanse pi pre timoun nan. Avanse. Paske fò nou ka fè yon ti konvèsasyon. M kontan, m tèlman kontan timoun anfen. Pa pase m. Ok cheri, kòman w rele? M rele Selina. Selina. Ok. Je suis Fanny. Non bèl? Anpil. Layla bèl, Layla bèl. E ou menm? Mwen rele Kermy. Kermy. Non nou bèl anpil timoun. E ou menm madmwazèl? Mwen rele Chami. Chami. Jessica. Jessica. Antouka timoun nou vrèman bèl epitou non nou al avè nou. Mèsi. Se bèl timoun, pa vre? Wi. Ou bèl tou ou menm. Oh mèsi. Mèsi. So m te di nou sa deja paske sòti m t ap sòti, m pa konnen si n ap rete la, bay ti blag nou, gade fim, so manje, m pa konnen. Ok. N ap rete nou pral benyen, ou konnen m te deyò depi maten, nou pral benyen kounye a. Ok, al benyen epi mwen menm kote m ta prale a m ap toujou ale la. Timoun alèz, ouvè kò nou, fè kòmsi e lakay nou nou te ye. Pa mare kò nou, ouvri kò nou, ok? Dakò. Se bagay nan pye nou. Sa ka pral benyen, benyen, sa kouche, kouche, gade fim, manje, epi mwen menm m ap sòti m prale kote m ta prale. Dakò, pridan wi. Ok cheri, nou menm tou. Dakò. Ou kite bous ou wi. Mèsi. Ovwa. Dakò, mèsi. Gade, m sonje, m sonje, m sonje, m sonje yè m te manje kay ti pitit la, e Geralda. Nou te kay Fanny, wi, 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 kay Fanny. Men, gade yon bèl bagay. Kenbe l ankò, moun ba, mesye. Gad mesye, motè a, motè a gen la boule wi. Santi m mal bay gaz wi mesye, nou gad. Gon pate penda nan lari a mesye, m pa kontwole menm non. Yo tank yo pa bon. E ou ap repwoche m mwen menm. Gade m gon mouvman biznis wi. M ap vann moto a pou m ka ouvri yon lòt biznis. Ban m al gade, gade, gon pa de baz lòt bò a, ti baz la. M pral nan mouda yo dwat la, m pral pati moto a pa kote wè. Kiki! M pap ba w manti, mwen m pran koze sou bagay sa mwen. Ay bagay fanm nan menm. M te plen sa mwen m pran koze sou bagay la. Zanmi m, ban m di w yon bagay, wè lavi se konsa l ye, bay anpil fanm nan ou sipoze, wè mwen menm, sèl ti grenn sa w wè m ap chache a, depi m fin jwenn li baz, m kanpe bay. Men se sa l ye, mesye, pa vre, mesye, Yo, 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 sa pase w menm? Ki bò w pral la? Ou pa wè si pa gen moun ki la menm? Ki sa ki la? Ou pa wè pou m pèdi? Deplase, papa. Deplase. M gen m gran tande. Yo, deplase. Deplase, papa. M gen m gran tande, m gen m gran. Ou wè gen pantalon la k ap bon pou ou? M pase nan baz la, tande, m ap fout mwen kout moto a. Ou wè gen pantalon la k ap bon pou ou? M gen m gran, m gen m gran. Si m se wè la, m gen m gran tande. Wè, apre de jodi tounen la ankò, bagay yo ap mal pou ou. Kèt men men w. Lè w gran w a vini, lè w gran w a vini. M mèt, m mèt pran lè. M mèt, m gen m gran tande. Timoun sou moun mesye. M gen m gran tande, m gen m gran tande. Ou pa respekte moun menm non menn. Pwochèn fwa w ap jwenn apò tande. M gen m gran, ta m pa fout ou kout bagay la. M pa fout ou kout moto a. Sou moun anpil wi mesye. M mèt. E wè mwen, e wè mwen sa m ta fè piti a la. Kaskèt, kaskèt nèg la. Mesye, wè imajine nou byen mesye. Wè se pa yon timoun li te ye, ou pa konn sa k t ap pase l la non menn. Ah monchè. Ay misye fè de bagay la pou l pran kou wi menn Zoklo. Non, y ap vini, y ap vini, fè bouch ou monchè, y ap vini. Yo, ban m di w bagay, wè tout fanm mesye, fanm sa se pou sèl li ye. Pa gen nèg ki ka pran fanm sa mesye. Ah, ou pa konnen, men ou konnen se yon jilèt mwen ye mwen menm. Non, men ah, ou konn sa. Tann fanm nan, tann fanm nan mesye. Ok, n ap tann ou wi. Fanm sa mesye, mesye, ou konn tande bèl fanm mesye. Mesye, depi ou tande lè sa rive medam yo pa janm pa pase nan zòn nan mesye. Ou di y ap pase. Ou di m, fanm pa m nan konn pase la. M konn monchè. Li ka konnen vre, m konnen ki sa nan zòn nan li te ye. Ok, pa gen pwoblèm. Sexy nwa. Anben pa gen pwoblèm. Anben mèsi, mèsi davans. Mwen se fanm. Fò m gon fanm kanmenm mesye. Kanmenm fò m gon fanm. Sèlman papa, atansyon madanm mwen an. M pa konnen mwen menm. Si e li k renmen m tou, m pa nwi la. M bezwen youn menm. M bezwen youn tou. Ou bezwen youn? Èske e pa timoun ou renmen? Pa timoun ou yo yo pa renmen. Si e timoun ou yo, mwen ka gen fanm. Ban m di w yon bagay, wè, bagay sa, tann lè w gen laj pou bagay sa yo menm. Sa vle di nou menm, nou menm, nou, ou gen, w ap rive nan laj pou fè l tou menm. Mesye, m gen talan, lè fini, sa limena babi zizi kounya yo bezwen lajan, mwayen. Yo bezwen mwayen. Yo bezwen mwayen vrèman, tande m, yo bezwen mwayen vrèman. Men tou, fò gen yon kapasite pou jere fanm nan. Ou ka chaje avèk mwayen, epi fanm nan pa bezwen vre non papa. Monchè, may la gran papa, may la gran. May la gran. Bon, ka jere fanm. Èske ou gen fresh? Èske ou gen fresh? Oh, a monchè, m swaggy men. Yo, e blòdè, e blòdè gen fanm bòdè. E timoun wi. Pa blòdè m ye. Anben n ap ret tann. A mesye, Kan fò deplase la. Se relax mesye a bagay sa. Waw! Mesye, gad madanm mwen mesye. Cheri. Ou manke m cheri, ou manke m anpil. Poukisa, poukisa w fè sa baby? Oh, se pa fòt mwen cheri. Jan m ap fè djòlè nan baz la la avèk mesye yo, m ap di yo se sèl ou menm mwen genyen e ou menm tou e se sèl mwen m genyen. Wi, se sèl. Baby, sa fè lontan baby, mwen, bon, bon, m pa wè sa m ta ka di ankò cheri. Paske ou vrèman, ou te manke m anpil. Men apre sa, sa ki di menm kòm aktivite? Oh, apre sa, kòman ou fanmi? Yo anfòm wi cheri. Cheri, poukisa w lage m konsa? Ou pa lage m. Anpi depi konn dat nou pa janm wè bagay sa yo. Ah, gen de bagay ou pa fè yon moun ki renmen avè w. Ou renmen pa yon jwèt cheri. Ah, ou kwè menm. E fason renmen sa yo, m pa renmen yo menm. Men cheri, e pa fòt mwen. E pa. Cheri, se djòlè m ap fè la, se sèl mwen menm sèlman w genyen. Ou pa gen lòt, ou pa gen lòt moun ankò non apre mwen. M konnen ou m genyen sèlman, men cheri. Cheri, èske w si se mwen menm sèlman w genyen? Sa k damou sou mwen la menn? Yo, e pa timoun ou ye? Ah, monchè menn, sa w konn nan bay, sa w konn nan bay damou? Non men, nou chita la ba. Nou gen lontan nou pa wè fòk nou damou sa. Apa misye gentan disparèt la mesye? Kot misye? Misye se yon move blòd misye ye menn. Misye la avè nou, misye gentan disparèt menn. Ah monchè, kite bagay, kite bagay yon blòdè ou pa fè, ou pa fè yon blòdè menn. Kounya la m ap prezante w mennaj mwen, ou gentan disparèt la, sa k fè sa menm? Apa e mwen w ap mande? Non cheri, sa m ka mande w. Ey cheri pa fè m bèk sa w ap mande zanmi w nan sa k fè l te deplase w pa de mande m. Moun nan pa ka la konsa epi. Ey cheri bon wè nou gen lontan nou pa wè kite nou jere bagay wè nou wè tande. Oh baby. Mesye, m rele fanm nan, ban m rele fanm nan. Se ti mawozo wi, ti nèg yo, ti jèn jan ye mwen, ban m rele ti manmzèl. Alo? Wi, alo, bonswa. Salut beauté. Anfòm? Mwen sou wè kiyès la wi. Wi, jenòm ou te rankontre nan baz la. Ye. Fò m byen di w cheri, depi lè w vini an ou gentan atire m. Men so, m pa t ka rive sou ou tèlman men jis si w pa t fè sa, m t ap fè sa mwen menm. E vre cheri, ni ou menm tou? Bon, m te gentan panse sa, men ban m di w, kòman n ap fè rankontre la menm? M te ka pou dyalòg te ka pale. Ebyen, men m panse, kijan la rele? Men bò diskrisyon la. Diskrisyon otèl bar. N ap rankontre cheri? Dakò. Ebyen dakò. Je t'aime. Sa fanm nan enterese m anpil mesye. Fò m mache fanm sa kanmenm. Ti nèg yo ti mawozo. Imajine w jan m byen kanpe la menn. M pral avè yon ti fanm menn. Ou konprann m pral kraze baz sa plat. Fò m chaje fanm nan baz la. Bon, m oblije ale paske men ti manzè gentan domine lespri m anpil. Nan peyi m solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi. Pou jan bèl flè lanmou blayi, nan kè tout moun k ap viv ladan l, li te gen chans pou l dekore. Sa li menm vire tounen, e li labib, sè legliz. Wi, sè legliz ye. Ban m di w, e pa yon bib ki nan men l nan, se yon liv ki nan men l nan. Ni tou si se, menm si se te yon bib, ou pa ka inyore chwa l. Sa yo menm, avoka l ye? M pa bezwen avoka pou m di sa, men kòmsi ou fè chwa pa w, li fè chwa pa l, m fè chwa pa m, nou tout fè chwa nou. Li toujou depaman. Bon, ki pwoblèm mwen gen avè w? Benyen met rad sou pati, sa deranje m? Non l pa deranje m. Sa ba w pwoblèm tou? Anbyen. Kite m viv. Poukisa w pa kòmsi antre pami nou, fè tankou nou? Sa m pral jwenn ladan l? Ok, sa w fè a, kisa w jwenn ladan l? M ap jwenn. Kisa? Esplike m. Tande, son twòp tout la sent jounen, gwo jip. Kèt. Sa pa di anyen. Sa pa anyen. Bon medam, li lè wi. Li lè pou n sispann a sa n ap fè a. Bon, sa nou gen la, sa nou gen la. Ey, sa nou gen la timoun? Ki sa nou gen la? Nou pa gen anyen, jis n ap fè yon ti plezi. Ah, nou anfòm? Wi. Oh, nou bèl wi timoun, nou gentan benyen tou sa, nou vrèman bèl. Mèsi. Wi, ban m chanje, ban m retire bagay sa. Nou manje? Wi. Wi, m manje wi. Ok. Men mwen, vant mwen pa plen non. Vant ou pa plen? Ebyen nou pa t fè ase manje timoun. Wi. Nou pa fè ase manje. Ou konnen sè legliz ki te fè manje a, l manje tout manje a. Kote sè legliz la? Bon sè legliz la. Tout la sent jounen, bib. Ok, timoun, so ou pa di anyen. Oh, li ka fè chwa l vle timoun, pa jije l, ok? Ya pou di solèy l ap sòti, l p ap sòti avè nou. Li ka sòti, li pa fèmen avè nou timoun. Men si m met pwen talon m ap dakò l met. Men ki pwoblèm ou gen? Ok, si m met pwen, m ap met pwen. Timoun, fèmen parantèz sa, ok? Ok. Ti fi an fè chwa l vle. Nou pa konn lè l jip sou nou nou menm. Sa l gen li met jip nan. Nan renmen konn di l pa renmen naj. Deja pran nan men. Hey, men, timoun, pa fè m fache avè nou la non. Non. Ok. Vrèman. Bon, m di nou la nou pa poze m okenn kesyon. Nou pa gen kesyon pou mwen, kesyon nou ta vle poze m. Men Fanny, kisa w fè menm pou peye bil kay sa pitit? Oh! M ta byen renmen konnen. Oh! Mwen menm tou. Nou ta vle konn kisa m fè pou m peye bil kay mwen. Wi. Ok. M p ap esplike nou non men nou bezwen konnen kòm nou mete rad sou nou deja, m panse nou bon pou nou sòti kounya. Konsa, mwen menm mwen pral benyen, mwen chanje m epi pou m al moutre nou sa mwen fè pou mwen viv, pou mwen rete nan bèl chanm kay sa, ok? Oh! Bon, kisa k te cheri? Jup la twòp. Sè legliz. Oh! Pa met jup long. Sa pi rèd. Ebyen ok cheri. Pa t konn sa sè legliz li ye. Mezanmi poukisa n ap jije tifi a? Ebyen ok timoun, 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 ban m ale chanje mwen epi pou nou te ka al sòti pou m al montre nou sa mwen fè ok? Ebyen ok m ap tann nou, distrè nou m ap vini. Gade m wè nèg yo gou mòd di m konsa, pa al nan baz, ou fou? Nèg yo pa bon pou tèt yo. Kòman pou sil konsa yo di m konsa, bon m pa bon n ap di m pa bon. Nan mouda nou pa fout kote nou pi rèd. Men menm, ou fou? M ap pran lamoto menm, m derape menm, ou fou? A Jezi la. Monchè Jezi, ale nan mouda Jezi. Mwen menm la, ban m start moto m la. Nan moun la nou tande ti mesye ap vin di m pa bon. Gad manman nou. Sa m konsa wi. Mesye, depi m la mesye, m pa janm wè medam yo mesye oh. Manzè menm, ban m eseye rele l m wè petèt li ka nan wout la ap vini, bon m pa konnen. Wi alo, bonswa cheri. Anfòm? So, m la trè lontan sa, m ba w otèl diskresyon an, m ap tann ou, bon m ba w rele w. W ap vini? Ebyen, ok. Ebyen ok. Nan 3 minit? Dakò cheri, m ap tann ou. Fanny ou bèl pitit ou bèl. Merci chérie comme toujours. Ou bèl wi Fanny. Merci bébé. M sot peye kounya m pral chanje. Non mèt ann ale konsa paske m pa vle twò rete nan lari an timoun ann ale. M pa renmen sa non. Ou bon konsa ay ou bon konsa ann ale ann ale. Ann ale. Ann ale. Mache mache. M ka fèmen. Mache mache. Chérie. Bonsoir. Bonsoir. Kòman ou ye bébé? Trè byen, chérie. M anfòm. Anfòm? Aha, m anfòm. Sa fè byen. Ay, m jis poze. Poze? Ya. Oh, medam, nou ka al tann mwen pi devan paske li pral di m yon bagay so pèsonèl. An pasan, chérie, ou vrèman bèl. Oh, merci, comme toujours. Ban m di w non, ou wè pou m byen di w, si w depi lè w te vin anba, si w te gentan vrèman atire mwen, m pa t kwè si m te kòmanse pa pye ni pa tèt pou m te rive sou ou, men jis. Men se mwen te rive sou ou, se mwen te ba w nimewo m. M pa w te ban m okenn siy ke w te renmen m. So, ban m di w cheri, si w mo anbrase elemantè ansanm avè m nan, so, gen de bagay m pa t ka di anyen, men te gentan grave nan lespri m anpil. Vrèman? Pase, ban m di w, m te gen nimewo a, men m pa t janm te rele non. Mwen se Fanny. Fanny? Ya. Chante Fanny. Johnley? Ok. Ya. E ban m di w, men, sa pwoblèm pou jis, pou m byen di w, sèl vizit nan lespri m nan, kòmsi m te ka di w gentan mennaj mwen. Oh! M gentan mennaj ou? Wi. Oh! Ok. Alèz? Alèz, men m pa wè di m anyen kòmsi sa w annik di m ou te wè m m te epate w, men sa w se mwen te ba w nimewo m ou pa di m anyen sa ki atire m nan, ki atire w nan mwen ki fè ke w renmen m. Bon, se ban m di w, si m te ka di w, si m ta kòmanse depi jodi a pou m ta di w tout sa k atire m nan ou, demen te ka rive m pa t ap janm fini. Oh! Poukisa ou ka avanse pre m ou yon ti jan ret lwen m, genlè w pè m. Non cheri, pa pè w non bon. So bon di mwen mennaj ou, m panse se mennaj ou m ye, so ou pa dwe pè mwen. Non, ou ka alèz, ou ka alèz, ban m di w men gen de bagay jis m te ka jis eseye fè yo tou, jis kòmanse. Ok cheri, m panse n ap fè plis pale nan telefòn, m pa konnen si n ap ka sou randevou pou n sòti, so si w ap vin lakay mwen, m pa konnen. Bon, ban m di w, kòmsi si w yon ti jan okipe, bon, si w te ka vin kote m nan otèl la, paske se nan otèl la m abite, si w te ka vin kote m li t ap pi enpòtan pou mwen toujou. Pou m vin kote w nan otèl la? Wi. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ya. N ap fè sa. Dakò cheri? Dakò. Ou ta pale konsa, menm yon ti bizou pa t ap fè mwen cheri? Oh, m pa kwè cheri. Granmaten sa w gentan bezwen bizou? Ban m di w, jis sa pa ranje. Dakò cheri? Dakò. Ya. Je t'aime. Je t'aime aussi. Dakò bebe. Oh. Gad yon solèy mesye. Oh, gen la mi. Ah, ou konnen. Poze. Ah, nèg poze, baz. Yeah. Sa k regle menm? Ah, ou konnen. Ah, ou konnen mennaj mwen te gen randevou pou l te pase kote m jodi an. Wi, men te lòt bò a menm ou a lòt bò a. Twòp solèy menn, twòp solèy. Twòp solèy fè nou pa ka. Bonsoir. Salut. Kòman w ye, beb? Anfòm, e ou menm? Ah, ou konnen, m jis poze, kòman. Sa e zanmi w yo t ap di non? Enhen, apa e la m jwenn nou jodi an. Ah, twòp solèy lòt bò a ki fè nou pa ka rete, nou jis vin poze la paske se la w te sòti yè, avan yè. M panse ke si m vin kanpe la, m ka jwenn ou. Ah, ok, cheri. Yo, men ti medam yo, medam prezante tèt nou non. Jessica. Jean Philippe. Shami. Ok. Kerly. Ok. Jelina. Ok, sa vrèman fè m plezi ke m rankontre nou. M vrèman felisite nou paske nou vrèman bèl. Ok, cheri. Ok. Men apre sa, bebe, sa k regle menm? M la, bebe, m poze. Ok. Bon, pou m byen di nou, ou te vrèman manke m. Bonswa, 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 bonswa. Oh, sa k ap fèt menm? Anfòm? Ah, bebe, apa depi lè misye vin la, se misye sèlman w ap gade. Sa k pase menm? E pa zanmi w li ye, cheri? E zanmi m li ye, men m te jis prezante w li. M pa t prezante w li pou jis pran plezi nan li konsa. Bebe, zanmi w vin la, li fèk vini, m annik ap gade l, sa yon pwoblèm? Non, li pa sipoze sa bebe. Men ki nou fè pa bon konsa nou menm medam? Se pa sèl mwen ki pa bon. A pa menm w ap gad medam yo? Non, medam yo se jis zanmi w. Se premye fwa w prezante m yo. Ebyen cheri se zanmi m li ye tou, m pa wè rezon pou w ap, e zanmi w li ye tou, m pa wè rezon pou w ap pale konsa. Ok bebe, pa gen pwoblèm. Sa pa anyen non menm, jis la gade m. Ah, zanmi m, ban m di w, m ap pale a mennaj mwen, jis kite m fin diskite sa m ap diskite a mennaj mwen, ok men. Pa di pa mennaj mwen, jis m pa ka ret la ankò non mwen. Ki sa diskisyon sa yo? Mwen Ebyen ok cheri dakò mwen ale. Non, fò, medam, fò nou ka wè sa tou. Kilè? Avan yè la m prezante l mennaj mwen. Men depi lè l ap soti lòt bò a mennaj mwen se sèl li menm l ap gade. Cheri, n ap pale nan telefòn, men sou zen ou ye mwen m pa sou zen, n ap pale ok. Wi, pa gen pwoblèm. Medam ann ale. Bòn jounen. Ale dakò. N ap pale? Dakò. Medam tann mwen. Yo, what up? Sa m pa renmen ditou non, m pa renmen stil ou a menm menm. Yo baz, m pap baw manti menn, wè medam yo ki te pati talè a la baz. Gen youn la menn, m pap baw manti sanm gentan ale pou li baz. Ou pa bezwen di men monchè. Medam yo rèd menn, sitou pou madanm ou. Rèd, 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 rèd. Ah, wap fè diskisyon avèk pou fanm nan men sèl mwen avèw la sèlman wi baz. Ok zanmi m, n ap jis bay vag de sa. Mesye, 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 nou pa janm pap fè diskisyon antre nou li a pou fanm mesye. Non, mesye, yon ti bagay li ye men, ah. E pa fòt nou mesye. Ey mesye, lè w pran bèl fanm nan men mesye. Yon bèl fanm pa yon jwèt, fò w konn sa wi. Mesye a te rèd wi mesye. Mesye wi baz. Mesye, bagay yo rèd mesye. Ey, m pap baw manti papa. Ou wè ou menm, chak jou m ap di w sa, fòk ou gon yon fason pou w fè l. Baz, oh. Sa k pase la? Se pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avè m. Di m kiyès ou pral twouve moun ki pafè a pa egziste.